Nou te konn tande lontan de sela, pastè Fefe, ki te konn adore nan Shalom Tabernacle Gloire, ansanm avèk pastè André Muscadin, nou fè 4 an nan radyo Télé Shalom an Ayiti. So, pastè Baby se yon bon zanmi pou mwen. M raple m pandan m te Kiba, epi m gon sè m ki rele Fedna ki te rele m li marye l Sendomeng. Epi pandan m vin isit, m pral rankontre ansanm avèk pastè Baby, epi ki pral ban m opòtinite pou preche levanjil. E se konsa rankont mwen menm ansanm avèk pastè Makenson pral fèt. Amèn! E ki pral koz ke m la maten an. Envitasyon an la lontan, men se maten an nou nan kay la. An nou frape men nou bay Bondye glwa. Mwen p ap kenbe w twò long. Men, louvri zòrèy ou, louvri kapasite w nan ti tan n ap fè ansanm nan pou ke nou aplike sa m ap di. Amèn! Amèn! Ki lè w gen la pas? N ap tèmine alè. Louvri Bib ou avèk mwen nan Jan chapit 5. Sa ka rive nan lekòl dominikal yo etidye Jan chapit 5 avè w, sa ka rive w tande plizyè predikatè ki preche ladan l. Men ou konn sa ki bèl nan pawòl Bondye lò ke Sentespri ap dirije w sèvitè? On menm grenn vèsè a nenpòt 40 moun ka preche ladan l, men yo chak di yon bagay diferan. Amèn! Amèn! Lèse mwen li pou ou. Si se prensip legliz la pou w kanpe, kanpe. Si se prensip legliz la pou w ka chita, mete w alèz. M s on moun ki alèz. Menm jan w wè pastè w eklere, mwen m s on moun ki eklere tou. Amèn! Amèn! Lèse mwen li pou ou. Jan chapit 5. Labib di ke Jezi te geri yon nonm paralize. Apre sa, Jwif yo te gen yon fèt nan tanp lan. Jezi moute Jerizalèm, nan lavil la, bò pòtay mouton yo. Te gen yon basen dlo, nan lang ebre a yo te rele Betezda, oubyen Betzata. Te gen senk pòt ki te bay sou basen dlo sa a, oubyen sa ki rele pisin nan. Devan pòt yo, te gen anpil moun ki te gen tout kalite maladi. Yo tout te kouche la devan pisin nan. Gen sa k te avèg, gen sa k t ap bwate, gen sa k te paralize, yo tout yo t ap tann lè dlo a bouyi pou yo te lage kò yo atè. Paske tanzantan, te gen yon zanj ki te dwe bouyi dlo a. Premye moun ki malad ki te lage kò l nan dlo a, li te sipoze geri. Labib di nan vèsè 5 lan nan Jan chapit 5, te genyen yon nonm ki te malad depi 38 an. An nou di avè m 38 an. A m vle tande w pi fò, di 38 an. Te gen yon nonm ki te malad depi 38 an. Labib di nan vèsè 6, Jezi wè l kouche atè a pandan tout tan sa a l te malad. Li vin konnen se malad li te malad. Jezi mande nonm, Veux-tu guérir? Oubyen èske w vle geri? Vèsè 7 nan Jan chapit 5, maladi a reponn Jezi. Li di, Mèt, mwen vle geri wi, Senyè. Men ou konn sa ki enpòtan, mwen pa gen moun pou lage m nan dlo a lòske dlo a ajite. Ban m yon grenn amèn. Nan vèsè 8, lòske maladi a fin reponn Jezi konsa, Jezi di, Non, ou pa bezwen fatige w. Leve maten an menm, pran nat ou epi mache. Leve, pran nat ou, kisa pou fè? Mache! Lapè Bondye avè w. Ou mèt chita. Senyè, mwen remèt ou moman favorab sa a. Mèsi pou chak moun ki pral tande la parole de Dieu. Nou remèt tan sa ba ou, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Lapè Bondye avè nou. Maten an, youn nan bagay ke m ta anvi w retni, ki se sijè nou maten an. Gade moun ki bò kote w la, si w entèlijan, di l Jezi pral vizite w. Jezi pral vizite w. Ah, genlè moun nan gen pwoblèm avè w, gade yon lòt moun, gade yon lòt moun ou konnen pa nan pwoblèm avè w. Gade yon moun di l Jezi pral vizite w. Jezi pral vizite w. Legliz la twò frèt. Gade de moun byen rapid, di l Jezi pral vizite w. Jezi pral vizite w. Ann ale, ann ale, Jezi pral vizite w. Jezi pral vizite w. Leve de men w di Letènèl vizite m. Letènèl vizite m. Lapè Bondye, se ou menm m ap tann, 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 se ou menm m ap tann devan pisin nan, se ou, rele Jezi! M ka desann anba, pa gen pwoblèm? M pa renmen ret anlè non. Mèsi. Lapè Bondye avè nou. Mèsi, m pi bon la. Lapè Bondye avè w kretyen. Labib di istwa a se kòmsi se yon fim m ap gade. M panse w anseye nou pa gad feyton, jan w renmen feyton, m ap ba ou l konsa. Labib di se kòmsi se yon feyton m ap gade. Feyton an se kisa? Gen 2 aktè prensipal nan fim nan. Jésus est le grand acteur epi gon nonm devan pisin nan. Labib di nan vil la nan Jerizalèm te gen yon tanp de priyè. Menm jan nan San Cristobal nou jwenn la son tanp de priyè. Lapè Bondye avè nou. Men nan moman fèt la, nan moman de priyè a, tout moun ap antre nan tanp lan pou y al lapriyè. Jezi li menm tou, se sa l t ap fè, l t ap al nan tanp lan pou l lapriyè. Men devan tanp lan, tanp lan te gen senk pòt. M ap gade sa gen sèlman de pòt. Men tanp lan li menm li te gen senk pòt. Otou de pòt yo, te yon pakèt malad ki te reyini. Kisa yo t ap fè? Te gen yon pisin dlo devan pòt tanp yo. Te gen yon zanj ki dwe soti anlè ki vin bouyi dlo a. Li bwase l. Men pou w geri nan dlo sa a, se premye moun ki lage kò l nan dlo a k ap jwenn gerizon. Leve men w kriye gerizon o non de Jezi. Gerizon o non de Jezi. Ou twò frèt. Leve men w kriye gerizon o non de Jezi. Gerizon o non de Jezi. Labib di konsa, zanj lan depi l desann nan dlo a, l bouyi dlo a, malad tonbe lage kò l nan dlo a, kretyen dan Lesenyè. Labib di konsa, Premye parèt zanj lan pou pakèt fanm ki te gen ekoulman yo geri. Fò w preche avè m wi. Te gen moun ki te avèg kisa yo fè? Yo geri. Fò w preche avè m. Te gen moun ki pa t ka pale kisa yo fè? Yo pale. Te gen moun ki pa t ka mache kisa yo fè? Yo mache. Men te gen yon nonm ki te pi grav pami tout moun ki te malad yo. Nonm sa a te gen 38 an malad, men Labib pa presize konbyen tan l te gen devan pisin Betesda a. Lapè Bondye avè w. Se menm jan m te ka di, ou gen 18 an, men Labib pa di konbyen tan ou gen anndan legliz pastè Makenòn la. Ban m yon grenn amèn. Labib di malad la vle geri. Malad la santi l dekouraje. Malad la santi l boulvèse. Lavi l pa gen sans. Li depanse tout sa l te genyen. Li vann tout sa l te genyen. Li vann kay, li vann tè, li vann bèf, li vann kabrit. Pa janm gen anyen k mache. Ke Bondye beni w atè an. Ke Bondye beni w atè an. Mèsi, mèsi mon amour, mèsi, sa fè m plezi. E Labib di ke malad la, l ap tann yon delivrans. Menm jan mwen menm nan temwanyaj mwen ou tande ke ènmi an te di m pap marye, Bondye marye m. Lè madanm mwen akouche gon ènmi k kanpe anfas mwen, pwòp matant mwen wi, li di an nan fanmi an pou vin pastè, nan fanmi an pou ap antre amerikèn Ayiti, nan fanmi an pou gen òfelina, anverite madanm ou pap akouche nan figi m. E madanm mwen akouche vrèman vre, lè madanm mwen akouche, ti gason an l fèt la li pa ka twalèt, li fè 5 jou li pa ka twalèt. Li fè premye operasyon, li twalèt bò vant. Men frè e sè dan le Senyè, se vre ènmi an te di l pa t ap gen laviktwa e bò vant, men Bondye ba l la. Men frè e sè, se menm jan tou istwa rakonte ke malad la tèlman grav, malad la tèlman imilye, malad la tèlman pa gen relè bay pèsòn. E pou konn sa ki bèl nan istwa a, Jezi pral pa, fò w preche avè m, Jezi pral pa, pral parèt. Gade moun ki bò kote w la di Jezi pral parèt. Jezi pral parèt. Moun genlè se moun ki adwat yo k avè m. Gade moun ki bò kote w la di Jezi pral parèt. Jezi pral parèt. Gade moun ki agoch yo ki la di Jezi pral parèt. Jezi pral parèt. Wi, frape moun di Jezi ap parèt, l ap parèt, l ap parèt, l ap parèt, l ap parèt. Wi, wi, wi. Men frè e sè, Labib di konsa nonm nan santi l fini. Pa konn si w konn rive nan moman ou santi tout espwa w fini. Ou pa gen manman, ou pa gen papa, mari w lage w. Gen moun k ap tann echèk ou. Gen moun k ap tann ou mande charite. Gen moun k ap tann yo mete w deyò nan kay la. Gen moun k ap tann yo vin pran moto a nan men w. Men ou konn bèl bagay, Bondye p ap kite w wont. Lapè avè w. Bondye p ap kite ou wont. Leve men w rele Jezi. Men frè e sè dan le Senyè, labib di lè Jezi parèt pastè Makenòl, li gade nonm nan atè a, glwa a Jezi, lè l wè nonm nan atè a, li wè se yon moun ki malad, li di nonm, èske w vle geri? Reponn mwen non, reponn mwen non, wi m vle geri, men m pa gen moun pou lage m nan dlo a, lòske dlo a ajite, frape pou preche avè m non atè a, m pa gen moun pou lage m nan dlo a, lòske dlo a ajite, glwa a Jezi, èske w vle geri? Wi m vle geri, men m pa gen moun pou lage m nan dlo a lòske dlo a aji. Epi Jezi di, Nonm, ou pa bezwen enkyete w. Pran ton li, lève toi et marche. Ah, bon bagay, m ta vle poze yon kesyon la. Pastè, poukisa Jezi oblije di nonm nan pran ton li? Ton li a se temwanyaj li. Gen de kote w sòti madanm, fò w mache ak temwanyaj ou. Si, ayayay, m ale, m ale, gen lè moun yo pa vle m. Gen de kote w sòti, fò w mache ak temwanyaj la. Lè l sonje nat la, lè l gen kanape, lè l gen bèl kabann, si l te jete nat la, l ap bliye kote l te sòti. Mèsi, mèsi. Genlè gen kèk moun ki la, genlè gen kèk moun ki la. Lè w sonje nat la, w ap sonje kote w te ye. Men, frè e sè nan Lesenyè, gen de desepsyon pran devan kay fanmi, gen de imilyasyon pran kay fanmi. Letènèl gen pou l leve w nan figi yo kanmenm. Frè e sè nan Lesenyè, lè Jezi parèt, li di nonm, veux-tu guéri? Nonm nan di, oui Seigneur, je veux guéri, mais je n'ai personne pour me jeter dans l'eau lorsque l'eau est agitée. Letènèl di kon li, amèn, se temwanyaj ou, kon li se kay pa w la, kon li se moto pa w la, kon li se machin pa w la, kon li, kote moun k ap frape avè m yo? Kon li se vwayaj pa w la, kon li se paspò a, glwa a Jezi, kon li se deblokaj. Nonm nan di, Senyè, men poukisa w pa lage m nan pisin nan pito? Senyè a reponn, M pa bezwen lage w nan pisin nan ankò paske m pa m parèt. Lè m pa t la w te bezwen pisin nan. Lè m pa t la w te bezwen dlo a. Men m parèt, sa m di se wi e amèn. Lapè de Jezi avè w. Men frè e sè nan Lesenyè, depi lè sa nonm nan pran nat la, li leve kou li di anmwe! Se pa dat m ap kriye nan dezè a, se pa dat m ap pran imilyasyon, men yon nèg ki geri m nan dezè a. Se pa dat m ap pran imilyasyon nan Sendomeng. Gade yon nèg ki delivre m non. M pran imilyasyon kay moun. M pran imilyasyon kay mari. M pran imilyasyon kay madanm. Men Letènèl li delivre m. Letènèl delivre m. Frape pou mwen Jezi. Frape pou mwen Jezi. Frè e sè dan le Senyè, lèse mwen di w maten an sensèman, se pa nonm bò pisin Betesda ki la, men se ou menm ki anfas mwen maten an. Se pa nonm bò pisin Betesda ki la, se nan San Cristobal ke nou ye. M pa konn konbyen jou gen w ap kriye. M pa konn konbyen jou gen avè imilyasyon. M pa konn konbyen jou genyen a pwoblèm fwaye a, a pwoblèm piti a. Men maten an se pwoblèm nan ki pral re. O non de kiyès? O non de kiyès? Petèt jodi a, w ap trennen se menm lajan w te voye bay moun Ayiti. Yo pran lajan sa yo fè maji. Men Letènèl pral pete anpil fyèl pou l libere w menm. Ay, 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 ay. Ke Bondye beni w, ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w, ke Bondye beni w. A ki bò k avè m la? Ke Bondye beni w, ke Bondye beni w. Frè e sè dan le Senyè, Labib di nonm nan sezi temwanyaj li. E ou menm maten an, kisa w ap sezi? Kisa w ap se? Ban m di w yon bagay, m pa ka ba w manti. Pou sezi benediksyon, gon jan pou ye kay Bondye. A, ou ka gen dizan legliz la, se wè w wè moun ap beni. Si se moun ou vin gade, si se bèl rad ou vin gade, si se bèl cheve ou vin gade, si se moun k ap adore w vin gade, ou ka wè moun geri, ou pa ka geri. Legliz la genlè fache avè m, legliz la fache avè m, legliz la fache avè m. Mwen frè e sè dan le Senyè, lèse mwen di w maten, nonm nan geri. Pastè Baby, nonm nan geri. Pastè Makenòl, nonm nan geri. E ban m di w bagay, zanmi m dan le Senyè, m pral tèmine paske m p ap kenbe twò long. Menm lè yo di m ale, m p ap ale twò long vre. Nonm nan rive yon lè, lè l te malad la, l pa t jwenn moun anmède l. Lè l te malad la, li pa t jwenn tripotay. Lè l te malad la, li pa t jwenn moun nwi l. Men lè l geri a, l kòmanse jwenn moun k ap poze l kesyon. M pral pataje yon ilistrasyon avè w. Gen yon mesye ki te gen yon vye machin. Kote pastè Makenòl? Amèn. Ou la pas. Amèn. Gen yon mesye gen yon vye machin. Li mete l devan lakay. W ap enkyete w, m ap ba w a midi, w ap enkyete w. Li mete vye machin nan devan lakay. Machin nan gen pwoblèm motè. Tout kote l ale, li pa ka jwenn motè achte. Machin nan fè 18 an, machin nan an pàn. Men anba machin nan gen yon pakèt chyen ki te konn toujou vin dòmi anba machin nan. Machin nan gen 5 an, chen yo anba machin nan. Machin nan gen 10 an, ki kote chen yo ye? Machin nan gen 15 an, anba machin nan chen yo ye. Yo fè manje la, yo fè pitit la, yo dòmi la, yo pare solèy la. Mèsi bokou. La, anba machin nan. Pa gen plenyen, pa gen jape. Pa gen bougonnen. Pa gen kòman li ye konsa, ki eta l konsa, kòman l fè pa mache, kòman motè a fè pa mache. La, yo dòmi. La, yo fè pitit. Pil sou pil anba machin nan. Y ap pare solèy. Frè e sè, gen de délivrans ki ka rive pou ou. W ap jwenn pwòp moun ki te bon zanmi w lan, e menm k ap rayi w. Anba machin nan, yo fè konplo. Anba machin nan, yo fè ti pil. Anba machin nan, pandan w ap adore. Epi yo menm y ap fè tripotay sou do dèyè a. Machin. Men, mèt machin nan vin deside, li di mwen menm fò m achte yon motè dizèl pou m met sou machin nan, pou m depane l. Konbyen moun ki konnen Bondye p ap kite l nan sa l ye a? Li deside pou l ranje machin nan. Li deside pou l leve machin nan atè a, paske se yon bon vye machin, yon bon vye kamyonèt. Tout moun di l non, machin nan fini. Li di non, motè a pa bon, men si m mete yon lòt motè sou li, l ap repare kanmenm e l ap mache. A, mesye a ale Sendomeng, li achte yon vye motè dizèl, li retire motè gazolin nan, li mete yon motè dizèl. Li chanje kawotchou, li chanje batri, li chanje filtè. Li douko machin nan. Machin nan poko mache tout kote chen yo ye, chen yo ba vant machin nan. Koulye a m gon grenn kesyon pou ou, èske chen yo jape? Non.